Avisa lá, pode falar que eu cheguei. Cheguei chegando, bagunçando. Cheguei! Bonswa tout moun, se Keneda Gina, se Keneda Gina. M gen lontan m pa di sa. Mwen retounen ankò, m vin avèk yon bèl videyo pou nou. Mèsi avèk ou menm ki abòne ak chanèl la. Videyo m te poste yo te fè m jwenn anpil nan nou ki abòne. Mèsi avèk tout lòt youtubè ki pataje videyo pou mwen. Jenica Charles, mèsi. Sland, mèsi. Mèsi a tout moun ki pataje videyo a sou stati yo e nou montre m ke nou te anvi wè m, nou t ap tann mwen. Ti mwen, si nou vle m pote plis videyo pou nou, e m ap pote plis videyo pou nou, silvouplè, ede m pataje chanèl lan pou videyo yo ka, pou moun ka jwenn videyo yo, ok? Si chak fwa m poste yon videyo, pa gen anpil moun ki gade, m ap dekouraje, m p ap vle poste, ou konprann? Men si w vle wè m souvan, si w vle wè m poste videyo pou nou detanzantan, pataje videyo yo lè m poste yo, pataje sou stati WhatsApp nou, voye yon zanmi nou vin abòne, voye yon zanmi nou vin gade. Di ke Gina lakay li gen plezi, vini, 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 vini nou enjoy nou ansanm. De kisa nou pral pale jodi a nan videyo a? Anvan m antre nan sijè a, m ap di w pa bliye abòne ak chanèl la. Klike sou ti bouton wouj anba a, ok, abòne, kite yon like nan videyo sa pou mwen, silvouplè. Wè, ann antre nan videyo a, pou m sispann jwe, ok? De kisa nou pral pale? M panse nou ka wè l deja sou chanèl la. Nou ka wè nan tit la deja. Ok, kòmsi m te ka di videyo sa l ap swit lòt videyo a. M ka di kòmsi sa m pral pale a li p ap anpil, ok, se jis m ap konfime kèk choz, ok. M te di nou konsa ke m ap fè yon videyo espesyal pou chak sa m vle pale, ok. Wè. Nan videyo m te, ban m retounen ankò. Nan videyo m te poste, sa gen kèk, sa gen yon jou, m pase, m pa sonje jou a dirèk, ok. Videyo m te poste an, E m te mande nou konsa ke si nou vle m vin avèk mennaj mwen an sou chanèl lan pou nou, anpil moun t ap di wi, vin avèk mennaj la, vin avèk mennaj la. Wi, ok, li tout kòmantè yo, li wè yo. Li di konsa ke pou l vini sou chanèl la, fò chanèl la rive 15 000 abòne. Gade, se nou pral pèmèt li vini, ok. Abòne ak chanèl la, voye moun vin abòne, m ka vin avèk mennaj lan pou nou, m ka vin avèk mennaj mwen an pou nou. Ok, timoun. Si ou toujou tande m ap di mennaj mwen, ok, se mennaj mwen, se mari m, men m still toujou ap di l mennaj mwen, ok, m pa, m plis alèz pou m di mennaj mwen, paske se mennaj mwen, mennaj la m abitye, ok. Ok, se sa, l ap vini, abòne ak chanèl la, pou chanèl la rive 15 000 abòne, pou l ka vini, ok. Ok, m konnen gen nan nou k ap etone, k ap di, oh, kòman Gina fè di mennaj li mari l, e l pa t jamè di sou chanèl la yon jou ke li te gen mennaj. Wi, m te gen mennaj, men nou pa renmen pou anpil tan, ok. E m pa t janm di sa sou chanèl la tou, m pa t janm vin ak yon videyo. Ou konn di sa nan sou chanèl la, m panse m t ap reponn kèk kesyon avèk Alisha epi Fedline, m te di konsa ke m gen mennaj mwen rele. M te bay non mennaj mwen. Pa vre? Men m pa janm fè yon videyo espesyal pou sa e m pa t janm poste l yon jou. Ok, m pa t janm fè sa. M pa t fè sa, se te pou kisa? M te toujou di, sa se chwa pa m, ok? Sa pa gen pwoblèm pou yon lòt moun ki fè l. Sa se te mwen menm ki pa t janm vle sa, yon bagay konsa, ok? M te toujou di ke konsa ke m p ap janm poste mennaj mwen sou chanèl YouTube mwen. Depi se sèlman mennaj nou mennaj, ok? Si se mennaj sèlman, m pa anvi fè sa. M te toujou di m pa t anvi fè sa, ok? Men m pa gen pwoblèm avèk lòt moun ki fè l. M pa konnen tou pi devan si m t ap fè l, men m te toujou di non, m p ap fè l, ok? Se te pou sa. Wi, ok. L ap vin sou chanèl la kounye a, paske nou pa sèlman mennaj, ok, m di nou sa deja, nou marye. Nou marye men nou fè maryaj sivil deja, ok. E, ban m di nou, ap genyen wedding nan, ok, si nou ta vle wè l. Timoun, m di nou abòne, ok. E se li k pral pèmèt m mete videyo wedding nan e gran maryaj la sou chanèl la, ok. Se nou ki pou pèmèt mwen mete l paske fòk nou abòne. Fòk nou fè l rive 15 000 abòne timoun pou m ka poste l, ok. Wi, se jan m ap di nou, wi, nou fè maryaj sivil deja. Se youn nan rezon sa yo tou ki pèmèt mwen kite lòt bò an, ok, ki fè m vini isit la, ok. Ban m gade si m ka kite kèk foto pou nou. M pa konnen si m ka kite kèk videyo la yo pou nou, oubyen kèk foto, e nou se pou nou. Ok. Timoun, ban m di nou yon bagay. Èske nou vle m filme tout preparasyon pou gran maryaj lan? Kòmsi tout sa m ap fè, kòmsi pa sèlman nan jou an, mwen, èske nou vle kòmsi m filme tout preparasyon, kòman m òganize sa, tout bagay nèt? Èske nou vle sa oto? Si nou vle videyo sa tou, di m. Di m pou m ka filme pou nou, m ap filme tout bagay pou nou. Men m pwomèt nou, m ap filme kòmsi ni jou an, ok? Jou an nòmal, ok? Pa mwen menm k ap filme non, paske m gen dwa pa gen chans fè sa, m ap gen pou filme, ok? Nan menm kote n ap jwenn videyo sa yo. Men kòmsi preparasyon depi avan sa, depi avan jou an rive, tout sa òganize, lè moun, lè rès moun mwen yo vin rive, tout sa yo, tout bagay nèt, ok? Si nou vle m poste videyo sa yo tou, si nou vle m fè vlog chak jou, fè m konnen. M ap filme tout pou nou, men nou konn kondisyon an deja ki se like, pataje videyo an pou tout moun ka wè l, ok? Timoun, m panse se tout sa. Wè, m pa pote anpil bagay pou nou jodi a. Se jis yon ti bout videyo, m vin avè yo konsa konsa jis pou nou ka pou m ka rejwenn nou, ok? Paske nou konnen m te dekonekte ak YouTube e m jis fè yo konsa, ti bout pa ti bout, pou m eksplike sa m vle di an, ok? M panse tout videyo sa m te pote pou ou, ok? Pa bliye abòne ak chanèl la, kite yon like nan videyo sa. Voye videyo sa bay tout zanmi w, fanmi w, paske videyo sa m vle l bate 1000 visualizations nan 2 jou, ok? Yon chanèl pa ka gen 13 000 abòne sou li, epi lè m poste yon videyo l pa gen moun ki wè l, timoun, n ap fè m fache, ok? M ap tann nou, rete branche pou yon lòt videyo, ok? La Gina renmen nou anpil, bye! Ciao!